Manzè vin pran nèg li, manzè fè videyo, gen medam ki ale ki kite kilòt yo, ki kite ba. Chanm 305 lan. Men yo, men yo, men yo, men yo, men Mennaj ou mache a pyès li. Se. Ah ba se kaka pa voye. Kounya la menm gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal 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 nan yon grèf tontonl vini lal nan yon grèf nan men tontonl. Kounya la lèl rive nan Oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li. Mennaj li an se zanmi ti mesye ki soti isit yo, ki sot New York yo. E zanmi ti e e zanmi e ti mesye ki sot New York yo kounya la lal nan krèy la tou. Mesye al nan krèy, ti nèg la al nan krèy lan tou. Lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li te di lal dèyè yon grèf nan men tontonl lan. Kounya ou te vin pou krèy, nèg lan di ou te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi. Gadon tenten. Banm banm baw voice. Pase m wè w kòmanse mande tou nan gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sak a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan k ap sot nan otèl la kote Tony Mix ap fè foto an. Se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an ansanm. Bon mennaj yo. Wè kote Tony Mix di konsa, e moun ki gen, e men, moun ki kite mennaj yo, e ma y ap jwenn nan. Se avèk e Stevenson l ap pale. Sa ka bout pantalon wouj lan. Tout ti mesye yo nèt gen bon mennaj yo. Epi yo vin fè bestyòl. Wi, wi. Epi aprè si l pral a Stevenson, li di l pral Ayiti wi. Epi nan bestyòl la de wi. Epi Jerry yo avili l, Jerry yo mete sou Facebook pitit. Li menm ak Ketura. Fò Ketura kite l paske fèt Stevenson se 2 out, yo ta pral Sendomeng al an vakans. Ebyen cheri se rès e Ketura pral pran la pitit. Oasis ki te genyen. Genlè Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Son krèy m tande ki te gen Oasis, on atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan Oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen m tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. Map mande l menm pale l pa ka pale m di Kelly map konn zen an wi map konn zen an ou pa vle banm zen an byen. M di. Alda bonm diw cheri manje kaka a dyòl ou 3 fwa pa jou pa site nonm epi poukisa wap sal non moun nan konsa izolan pat nan krèy izolan pat nan anyen poukisa wap di sa epi m pa menm konn moun ki ti Kelly a menm yes of course m tal oasis m tal jere afè pam j'étais avec Tony and autre personne ok epi wap di ti Kelly m pa konn moun ki rele ti Kelly a epi izolan pat nan jan de bagay konsa poukisa nap site non moun nan konsa woy. Fuck it! Epi yo, manje kaka a bèk ou pa site nonm tande menn. Madivin sal. Nou tout rete la nap di zen zen. Kisa zen? On pakèt atis, on pakèt DJ, on pakèt lòt gwo moun ki te la, dyaspora etc. Yo te just fè trip antre yo. Yo just enjoy antre yo. So kisa, kot zen an ye la? Oh wi, zen an se yon fanm. Manzè vin pran nèg li, manzè fè videyo, gen medam ki ale ki kite kilòt yo, ki kite ba. Chanm 305 lan. Men yo, men yo, men yo, men yo, men Mennaj ou mache a pyès li. Se. Ah ba ti kaka pa voye. Kounya la menm gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal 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 nan yon grèf tontonl vini lal nan yon grèf nan men tontonl. Kounya la lèl rive nan Oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li. Mennaj li an se zanmi ti mesye ki soti isit yo, ki sot New York yo. E zanmi ti e zanmi ti mesye ki sot New York yo kounya lal lal nan krèy la tou. Mesye al nan krèy, ti nèg la al nan krèy lan tou. Lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li te di lal dèyè yon grèf. nan men tonton l lan. Kounye a ou te vin pou krèy. Nèg lan di w te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi. Non tenten. Banm banm baw voice. Pase m wè w kòmanse mande tou nan gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sak a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan kap sot nan otèl la kote Tony Mix ap fè foto an. Se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an ansanm. Bon mennaj yo. Bagay kote Tony Mix di konsa, e moun ki gen, e men, moun ki kite mennaj yo, e ma y ap jwenn nan. Se avèk Stevenson l ap pale. Sa ka bout pantalon wouj lan. Tout ti mesye yo nèt gen bon mennaj yo. Epi yo vin fè bestyòl. Wi, wi. Epi avan Yasin map pale a Stevenson, li di l pral Ayiti wi. Epi nan bestyòl la li wi. Epi jere yo avili l, jere yo mete sou Facebook pitit. Li menm ak Ketura. Fò Ketura kite l paske fèt Stevenson se 2 out yo ta pral Sendomeng al an vakans. Epi cheri se rès e Ketura pral pran la. Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Se on krèy m tande ki te gen yon atis, on atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan Oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen. M tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen, medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. M ap mande l menm pale l pa ka pale. M di Kelly, m ap konn zen an wi, m ap konn zen an. Ou wè w pa vle ban m zen an byen? M di. Alda bon m di w cheri manje kaka a dyòl ou 3 fwa pa jou pa site non m. Epi poukisa w ap sal non moun nan konsa? Izolan pat nan krèy, Izolan pat nan anyen, poukisa w ap di sa? Epi m pa menm konn moun ki ti Kelly a menm. Yes of course m t al Oasis. M t al jere afè pa m. J'étais avec Tony and autre personne ok. Epi w ap di ti Kelly, m pa konn m pa konn moun ki rele ti Kelly a epi Izolan pat nan jan de bagay konsa. Poukisa n ap site non moun nan konsa? Woy! Fuck it! Epi yo, manje kaka a bèk ou pa site non m tande menn. Madivin sal. Nou tout rete la nap di zen zen. Kisa zen? On pakèt atis, on pakèt DJ, on pakèt lòt gwo moun ki te la, dyaspora etc. Yo te just fè trip antre yo. Yo just enjoy antre yo. So kisa, kot zen an ye la? Oh wi, zen an se yon fanm. Manzè vin pran nèg li, manzè fè video, gen medam ki ale ki kite kilòt yo, ki kite, ki kite pa. Ah! Chanm 305 lan. Men yo, men yo, men yo, men yo, men Mennaj ou mache a pyès li. Se. Ah epa ti kaka t pa voye. Kounya la menm gen youn gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal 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 nan yon grèf tontonl vini lal nan yon grèf nan men tontonl kounya la lèl rive nan oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li mennaj li an se zanmi ti mesye ki sot isit yo ki sot nouyòk yo. E zanmi ti e e zanmi e ti mesye ki sot New York yo kounya lal lal nan krèy la tou mesye al nan krèy ti nèg la al nan krèy lan tou lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li tal li te di lal dèyè yon grèf nan men tontonl lan kounya ou te vin pou krèy nèg lan di ou te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi non tenten banm banm baw voice. Pase m wè w kòmanse mande tou nan gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sa k a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan k ap sot nan otèl la kote Tony Mix ap fè foto an. Se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an ansanm. Bon mennaj yo. Bagay kote Tony Mix di konsa, e moun ki gen, e men, moun ki kite mennaj yo, e ma y ap jwenn nan. Se avèk Stevenson l ap pale. Sa ka bout pantalon wouj lan. Tout ti mesye yo nèt gen bon mennaj yo. Epi yo vin fè bestyòl. Wi, wi. Epi avan Yasin map pale a Stevenson li dil pral Ayiti wi epi nan bestyòl la li wi epi jere yo avili jere yo mete sou Facebook pitit li menm ak Ketura fò Ketura kitel pase fèt Stevenson se 2 out yo ta pral Sendomeng al al an vakans men cheri se rès. E tou w ap pran la pitit.